Mwen vin devan anbasad ayisyen pou m fè yon manifestasyon. Paske m fache anpil. Mwen vin devan anbasad Ayiti pou fè manifestasyon. M salye tout moun yo. M ta renmen salye tout kominite ayisyen. M ta renmen salye prezidan Ayiti. M ta renmen salye Wideline anbasad Ayiti. E m vin pale yon bagay ki se plis enpòtan pou mwen, mwen vin pale de paspò mwen. M te gen 2 ane m te fè paspò a, mwen pa jwenn. Kounye, depi 2 ane kounye m pa jwenn li. E mwen, e m te gen yon paspò a, li ekspire. M te gen paspò li ekspire. E paspò a ekspire. E kounya depi 2 ane m te fè on lòt, m peye paspò a, m peye sètifika antesedan tou, m pa jwenn anyen, m pa jwenn paspò, m pa jwenn sètifika antecedentes. M bezwen tout bagay sa yo paske m ta renmen retounen lakay mwen. M ta renmen retounen Ayiti. Paske se plis enpòtan pou mwen. Paske m pa, non, m pa adapte Chili, non, m pa renmen yo. Paske gen anpil moun ki rasis. M ta renmen retounen lakay mwen paske m sonje peyi mwen, m sonje lakay mwen. M gen Ayiti nan kè m. M sonje Ayiti anpil. M sonje papa m, manman m. M sonje tout zanmi mwen yo. M sonje frè m, sè m, tout moun yo. M sonje manje. M gen anpil manje m te renmen e depi Ayiti m pa ka jwenn manje sa m manje. M sonje kalalou, m sonje bannann peze, m sonje diri kole a pwa, m sonje magi kreyolito, m sonje kola choukoun. M sonje kola choukoun anpil. Mwen jwenn yon kola choukoun sèlman nan Chili. Se sa. Depi ban m kite machin pase paske yo fè anpil bri. Depi 6 mwa m te gen kola choukoun sa, m pa bwè l paske m pa gen lòt. Tande? E konsa mwen vin devan anbasad Ayiti pou fè videyo a paske mwen fache anpil paske m pa jwenn paspò mwen. Paske mwen, lòt paspò a espire, kounya m pa jwenn lòt paspò m te fè. Tande, Wideline, silvouplè, m ta renmen pale avè w. M ta renmen di, cheri mwen, silvouplè, m bezwen paspò mwen paske se plis enpòtan pou mwen, m ta renmen retounen lakay. M ta renmen di w mèsi anpil pou bon travay ou fè nan Chili. Tande cheri. M ta renmen ou ban m paspò mwen silvouplè paske m ta renmen retounen lakay. Ok. Mèsi anpil pou tout moun ki gade mwen, pou tout fanatik mwen yo. Mèsi anpil pou tout. Tande, mwen renmen nou anpil. Ok, bye bye.